bonswa, sa pral depann de lè ke nou ka rive tande ti videyo sa. Pa bliye ke jodi an, nou sou chanèl Sanders Keminis, jodi an ke m pote yon sipèb videyo ki vrèman enteresan pou ou menm si tout fwa ke ki gen difikilte avèk aplikasyon ke wap telechaje ki gen filigram oubyen yo mande pou peye pou li. Ebyen, nan videyo sa, mwen vin pote yon sipèb aplikasyon, li pa disponib sou Play Store, map mete l nan deskripsyon videyo a pou nou, ou menm si tout fwa ke ou prè. Epi map montre nou kòman nou kapab telechaje l nan deskripsyon videyo a. Kisa ke nap fè? Aplikasyon sa li pa disponib sou Play Store, ou pap jwenn li. Epi map di nou pa bliye kontinye abòne, like avèk chanèl lan pou nou pa rive rate okenn lòt videyo ki pral rive poste sou chanèl sa. Kisa ke nap fè? La nap klike sou Play Store. Lè nou fin rive sou Play Store la, nap antre nan ba de rechèch lan la, m pral pran yon egzanp ansanm avè w. Nap make Cam Scanner. Ok, Cam Scanner. Ok. Lè nou fin rive sou li la, ann klike sou Cam Scanner. Lè nou fin rive sou Cam Scanner, wap wè la li ba ou premye an la. Lè l fin ba ou premye an la, ou menm ou kapab enstale premye an la san ke ou pa peye. Men, lè w pa peye pou li, gen yon seri de aksè aplikasyon sa li menm li pa ba ou. Ok. Kounya la, wap wè, la nou rive pou yon egzanp la ansanm avè w ki se Cam Scanner an la. Wap wè premye a ki se Cam Scanner License. Ok. La nap wè la li menm ki se license an. Epi nap wè pou dezyèm nan ki se Camera Scanner. Camera Scanner. Ok. Tankou, ann swiv pou premye a, wap wè anba l ki gen yon ti kle. Epi pou dezyèm nan wap wè t make kòmsi PDF. Ou wè? Dezyèm nan li wap wè anndan l li menm li make PDF, men vrèman orijinal lan se sa ki gen ti kle a anba l la. Wap wè la lè nou klike sou li pou nou menm pou nou te kapab enstale pou nou fonksyone ansanm avè l, wap wè yo mande ke fò ta genyen 6 reais 45 centavos pou ta rive genyen aplikasyon sa. Wap wè la si tout fwa ke ou klike sou li ou pa ka pran l, ok. La wap wè pou dezyèm nan la ki se kamera scanner a, la lè nou klike sou li wap wè ou menm ou kapab kòmsi enstale l. Men lè w enstale l gen aksè ke m di w premye sa k gen ti kle a ou menm ou pap ka jwenn yo nan kamera scanner a san ke se pa sa k peye a. Ebyen sa k peye a m pral montre w kòman ou menm ou kapab pran l gratis. La ann wè la nou klike la. Lè nou fin klike la, aplikasyon ke ou pral pran nan li menm li pa disponib sou Play Store, non pa l se Hackmaker. Ok, Hackmaker. La lè nou fin rive sou Hackmaker la, wap wè l la, lè nou fin rive sou li la, nou pran anile sa nou menm, nou la wap wè kote ke nou te kòmanse ekri l deja. Ok, nou fè rechèch li, ok. Lè nou fin fè rechèch li la, wap wè la, li tou ba nou l la, nou menm sa k te peye a wi, wap wè l pa make PDF epi ti kle a pa moute, wap wè la tou, yo tou ba ou aksè pou telechaje l. Ok, wap wè la, yo montre w ke li gen plizyè vèsyon ladan l. Ok, wap wè la, li gen plizyè vèsyon ke ou menm ou kapab telechaje. Lòt vèsyon ke ou menm tou, ou plis renmen kòmsi sa k gen gran kapasite e ki gen plis bagay andedan yo ke ou menm ou kapab telechaje. An nou swiv la, kote nan ti mitan sa la, wap wè yo di w, e ki gen siy ti pataj kòmsi si tout fwa ke wap telechaje a la, lè w klike sou li la, wap wè la yo tou di w konsa, frè download. Sa vle di depi w klike sou li la, wap wè la, aplikasyon an lap download. Kounya la, ou menm, ou kapab rive fonksyone avèk aplikasyon sa, san ke ou pa bay on goud, san ke ou pa peye pou aplikasyon sa, paske si tout fwa ke sa se yon reklam la, nou kanpe l la, wap wè la, yo di, telechaje kòmanse. Sa vle di, telechajman videyo a la, li kòmanse pou sa. Ok mezanmi, ou menm si tout fwa ke ou apresye l, e gen de videyo ki trè enteresan ke ou menm ou ta renmen konnen kòman pou fè yon seri de bagay pa rapò de pwòp telefòn ou, pa bliye rete aktif sou chanèl lan, epi nap pote yo pou nou pezape. Ok, nap gen chans tande vwa sa nan yon lòt videyo. Tchao!